Wè gade, ban m di w yon ti bagay. Bagay grèf kase a, se rat pay k ap manje pay kay. Kòman w eksplike sa? Laisse-moi vous dire quelque chose. Menm lè yo t ap enstale, yo t ap mete seri, m pa di w se menm, m di w lorsque je dis les assassins sont au pouvoir, les assassins sont dans la justice, se yo menm menm ki fè, ki kase grèf pakè a, pa gen lòt moun ki kase l. Cela veut dire que. Kòman w fè konnen se yo menm? An ou panse ke yon pakè ki fèmen konsa, gen sekirite deyò kou anndan, anpi pyè vin, e pyè, kote moun nan pase? E pa mwen ki kase pyès la? Bon, gon bagay m pral di nou enpòtan. Ou pa konnen, sa m ap di a fò wi, ou pa konnen ke, mesye m ta renmen nou voye tout sa atravè lemonn sa m ap di a. Ou pa konnen, dosye Jovenel la, sa pou di ke li te nan kabinè enstriksyon an, li pa t nan men jij la. Èske jij la an mezi pou te di konsa, le dossier se trouve dans son bureau? O moman ke yo kase dosye Jovenel la, dosye a te ka nan men jij la, ò yon dosye sansib konsa, pou jij enstriksyon an ta pran chans mete dosye Jovenel la anndan biwo l. Non, non! Dosye Jovenel la ta sipoze labank, nan kòfrefò. Dosye Jovenel la ta sipoze lakay li. Daprè tout sa w di la, viktim yo p ap jwenn jistis. Monchè, tande byen, Jovenel p ap janm twouve jistis. Jovenel ta pa travaye pou li te gen jistis. Kès li ta fè? Li pa t fè anyen. Gade, si Desalin, si Dorval pa twouve jistis, se pa Jovenel k ap twouve jistis. Jovenel, Dorval, mwen menm mèt Magloire. Dorval p ap janm twouve, mèt, prezidan Jovenel p ap janm twouve jistis paske moun yo ki touye l la, se yo menm ki nan lajistis.